Ou p ap kapab glorifye Jezi. Èske w ansanm avèk mwen? Si w pa gon kou de sou zye fikse sou lakwa, ou p ap kapab adore Jezi. Si w pa fikse zye w sou bwa Kalvè an, pou wè soufrans yo, se lè sa w pral gade. Ou menm ki te pechè, se sa k fè m renmen pawòl sa a nan 2 Korentyen 5 chapitre 21. Celui qui est sans péché, Dieu l'a fait devenir pécheur, afin que par lui, en union avec Jésus-Christ, nous devenions justice de Dieu en Jésus-Christ. Anpil nou la, nou gen lasajès. Se kòman antre dans la sagesse? Comment entrer dans la sagesse? Se pou sa nou pral pale de la clé de la sagesse. Avoir la maison c'est bien, mais en avoir la clé. Kòman w pral kapab rantre dans la sagesse? Kòman w pral kapab rantre nan mezon sa a mwen bat liv lan, si m pa ba l kle? Enben Salomon reponn, li di w, La clé de la sagesse, c'est craindre Dieu. La crainte de l'Éternel, c'est le commencement de la sagesse. Èske w la ansanm avèk mwen? La crainte de l'Éternel, c'est le commencement de la sagesse. Maintenant, kòman mwen kapab gen krent pou Bondye? De faz. N ap rantre dans l'abstraction, n ap rantre dans le concret. An nou ale dans l'abstraction. Craindre Dieu, mes bien-aimés, siyifi, men sa lè w gen krentif pou Bondye, men sa l vle di, ou revere Dye. Lè w revere Dye, kisa sa vle di? Se onore Dye. Depi an Oze, mwen renmen bèl pawòl sa ke otè liv Ebre an nan chapit 13 lan di, Par Jésus-Christ, offrons sans cesse un sacrifice de louange, cela veut dire le fruit de nos lèvres qui confesse son nom, en parlant de Jésus. Depi an Oze, Letènèl pa vle sakrifis sa yo, les rituels mosaïques, sakrifis sa yo nan Moyiz. Letènèl, depi an Oze, byen avan, depi an menm an David, David ap pale au sujet de Jésus, Tu n'as voulu aucun holocauste, tu n'as voulu aucune offrande, men sa ki fè w plezi, dans le rouleau du livre, il est question de moi, ô Dieu. Il s'agit de Jésus-Christ k ap pale. Il est question de Jésus-Christ pour faire ta volonté. Èske w la ansanm avèk mwen? Dye di, sese, sese ansanm avèk towo yo, sese ansanm avèk vo yo, sese ansanm avèk se sakrifis chak jou ke n ap fè. E l di, vini, vin ofri m men louwanj, men adorasyon, men kijan nou kapab onore m, men kijan nou kapab adore m, men adorasyon ki fè m plezi. Se lòske nou vini, n ap onore le nom de Jésus, n ap adore le nom de Jésus, n ap eleve le nom de Jésus, n ap glorifye le nom de Jésus. Se la nou pwouve onè, se la nou revere Dye. Gen de sèvis, gen de pwotokòl, lòske nan de seremoni, sitou lè y ap akeyi yon prezidan, lòske w ap akeyi petèt yon nouvo, yon nan yon nouvo, yon nouvo chèf, petèt nan yon asanble de diferan denominasyon m konn wè yo konn fè l, pou yo pwouve w respè, pou yo revere, e sa fè devan pastè nou yo, devan prèt yo, w ap wè yo toutan mete tèm sa, reveran. Reveran pè oubyen reveran pastè. Sa a se yon tit onorifik. Sètadi ki merite yon onè. Se sa k fè Pòl toujou nan lèt yo l ap pale, l di moun sa yo yo merite yon doub onè. Cela veut dire trete yo avèk yon respè. Sètadi fason w ap mache ansanm avèk yo montre yo ke w konprann travay yo, ou konprann tach yo. E l mande tou non sèlman pou rete dans l'oralité, pou pase tou jis, trete yon doub onè pou akonpaye yo. Sitou nan lòt domèn, finans, etc. Èske w la ansanm avèk mwen? On reçoit et la clé de la sagesse, c'est la crainte de l'Éternel. Craindre Dieu, c'est le révérer. Ba li lonè, se sa w konn chante, ba li lonè kòm pi gran chèf. Onore pwisan non de Jezi, tout zanj dwe fas atè. E pou kapab onore Jezi, si w pa fè yon koudèy a lakwa, ou p ap kapab glorifye Jezi. Èske w la ansanm avèk mwen? Si w pa gen yon koudèy sou zye fikse sou lakwa, ou p ap kapab adore Jezi. Si w pa fikse zye w sou bwa Kalvè an, pou wè soufrans yo, se lè sa w pral gade. Ou menm ki te pechè, se sa k fè m renmen pawòl sa a nan 2 Korentyen 5 chapitre 21. Celui qui est sans péché, Dieu l'a fait devenir pécheur, afin que par lui, en union avec Jésus-Christ, nous devenions justice de Dieu en Jésus-Christ. Lè w gade ou wè Jezi Kris pran peche w yo. Lè w gade ou wè. Jezi Kris pran inikite w yo, lè w gade w wè Jezi Kris pran yon pakèt bagay. Otrefwa, lakwa se te yon siy de malediksyon. Pòl di sa avèk sila yo a Galat. Pèn lakwa, moun pann bwa. E sa fè li di, modi nenpòt moun ki yo ta pann sou yon bwa. E malediksyon sa a, mè byeneme, li vin pou nou yon benediksyon. Si w pa anime de yon tèl panse, si w pa anime de yon tèl panse, kòman w pral kapab adore Jezi? Kòman w pral kapab onore Jezi? Kòman w pral kapab revere Jezi? Kòman w pral kapab eleve Jezi? Ou pa fè anyen pou kapab vini justice de Dieu. Autrefois, Dieu pa t egzose les pécheurs. Maintenant, non sèlman tristès peche yo, pwa peche yo, yo tonbe sou Jezi. Ekriti an di w Bondye fè l devni, li devni pechè. Poukisa? Ou menm, ou pa fè anyen, ou pa fè okenn zèv pou kapab jistifye, epi tou Jezi Kris, pawòl Bondye li rele w, ou se jistis Bondye an Jezi Kris. Ou vin gon nati de sentete, menm jan ou ba l paw yo, epi tou se kòm ou t abiye avèk yon rad nwa. Nou te kapab di kòm yon senbòl de peche. E Jezi Kris ansanm avèk abi de nòs li, abi de fèt li, e Jezi Kris mentenan, li chanje w abi, menm jan l te fè l pou Jozye, pitit Yozadak la, souveren sakrifikatè w lan. E lòske w sonje tout travay sa yo Jezi, tout travay sa yo Jezi Kris fè pou ou, tout pozisyon ke Jezi Kris mete w, li mete w nan yon posti, kondisyon Jezi Kris fè w, jan w eleve, lè w sonje rezireksyon sa a Jezi Kris ba w la, lè w sonje Jezi Kris sove w, non akoz dim, non akoz ofrann, lè w sonje Jezi Kris sove w, non akoz de fanmi w soti. E la, lè w ap chante onore pwisan non Jezi, tout zanj de fas a tè, men byeneme la, ou pral anime de yon santiman dadorasyon, lè w pral kapab revere Jezi Kris tout bon vre. Èske legliz lan la ansanm avèk mwen? Yon lòt kle, a Malachi chapitre 3, Letènèl ap repwoche pèp lan pou kisa? Paske pèp lan, Letènèl di, èske yon pitit pa gen respè pou papa l? Èske yon pitit pa dwe respekte papa l? Reponn legliz, legliz reponn mwen kesyon sa. Èske yon pitit pa dwe paran l respè? Èske yon pitit pa dwe paran l respè? Wi, se sa. Yon manman, yon papa ki fè yon pitit, pitit lan dwe respekte l. Li dwe l onè, pa vre? Enben, Letènèl di pèp lan pa gen, pa respekte m. Mwen menm ki se yon gran Dye, èske Letènèl te bezwen di l se yon gran Dye? Èske Bondye pa gran nan lavi pèp Izrayèl? Èske Bondye pa gran nan lavi w, legliz? E li fè bagay ou pa t espere. Li mete w kot, li mete w nan yon posti ke w pa t kapab panse kote lalwa pa t kapab rive ansanm avèk ou. Kote yon bagay otrefwa, jis ki te mande yon pakèt efò, mentenan Jezi Kris di, vini ou menm ki chaje. Sèlman eleve zye w vè Jezi sèlman, ou depoze epi tou lib. Se sa ou dans le repos de Jésus Christ. E Letènèl di, nou pa genyen m respè. Nou ofri nenpòt vye bèt sou lotèl lan. Bèt ki andomaje, bèt ki mèg. E l pral di, e w pral gade Letènèl gon pwoblèm ansanm avèk yo nan lè dim e nan lè zofrann. Crains Dieu, on honore Dieu également à travers vos offrandes. M pa konn si se manke petèt moun yo manke konprann ofrann, dim yo. On honore Dieu, dayè ou pa peye dim, ou ou bay dim ou, on donne la dîme, on donne les offrandes. E sa dwe fèt. Lè w gade w wè sa Bondye fè pou ou, ou pa vini sèlman pou onore, men lè w gade ou wè gon jaden w fè, kote w jwenn fòs pou gade w wè 2000 bityòm sa a, kote w jwenn fòs pou gade w wè bèt ou yo, kochon yo, kabrit ou yo. Jounen jodi a nou di nou jwenn lagras siperyè a lalwa. Bon nan lalwa yo ta bay premis, jounen jodi a sa n bay? Lalwa te bon oke, ou menm ki ta di se bon, bon lè predikatè sa ap pale de la dim li son predikatè legalis, on predikatè de Moïse. Retire w, ladim pa pi gran ke Moïse. Depi an Abraham ou pa jwenn ladim. Ou pa jwenn ladim. Toi qui comptais chaque jour au niveau de la dîme, ebyen ok ou pa vle bay dim, bay plis ke dim si la gras siperyè pa rapò ansanm avèk lalwa. Bay plis ke ladim. Si lalwa te egzije 10 pousan, jodi a bay 40 pousan. On honore Dieu à travers les offrandes. On honore Dieu à travers les dîmes. sa w genyen, ou pote l, se yon siy. Sa vle di se enèji yo sèlman. Lòske Letènèl ap gade ou wè. Sa pou Letènèl fè ofrann ou dans le naturel. Sa pou Letènèl fè 25 goud chire w. Sa pou Letènèl fè 50 dola chire w. Lajan kont post ou, sa pou Letènèl fè l. Se paske li mete nou pou nou viv an kominote. Gon kominyon fratènèl pou nou viv ansanm. Èske nou, lòske n ap viv ansanm nan, menm jan w sonje lòske m t ap pale de wayòm nan, Izrayèl ki te yon peyi, peyi an pou l fonksyone, te gen taks otrefwa. Pou nou viv an kominote, fòk nou mete apa sa nou te genyen, menm jan l te fèt dan legliz primitiv. Moun yo ki te konvenk pa la bòn nouvèl, yo tout te mete byen yo ansanm pou yo te kapab evolye ansanm. Si w renmen kominyon fratènèl lan, se tout sa.